Bienvenue à tous sur Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w, pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi a, nou pral pale de ki kalite moun ou ye, kijan pou w navige lavi sa a. Epi, nou pral ba ou 3 egzanp poto lavi sa a. 3 fondasyon si ou kontwole nan lavi w k ap ede w pou w se yon moun ki djanm. Ok? E yon kesyon m ap poze ankò, se ki filozofi lavi an? Pou mwen menm, jan m wè lavi an, m wè l tankou se yon rivyè, yon gwo rivyè k ap koule. Ok? E gen 3 kalite moun. Gen yon moun tèt di, moun sa m wè l tankou yon wòch. Lè w tèt di nan lavi an, kisa k rive? Lè w wè yon wòch nan yon rivyè, rivyè a woule wòch lan pou jiskaske l kraze wòch lan, pou wòch lan tounen sab. So, lè ou menm ou fè yon erè nan lavi an, ou pa aprann de li, lavi an ap detwi w, l ap kraze w, l ap kenbe w anba, l ap woule w, l ap woule w pou jiskaske w pa kapab. Paske lavi ap kontinye. Menm lè nou dòmi, nan lòt bò sou tè an, moun ap travay. Lavi toujou ap kontinye. Menm si w pran yon poz, w ap kriye, lavi an p ap kanpe pou ou, lavi ap toujou kontinye. So, si w se yon moun ki tèt di, w tankou yon wòch rivyè ap woule pou jiskaske l kraze l. E dezyèm kalite moun nan, se yon moun, pou mwen menm, mwen wè l tankou yon kokoye. Yon kokoye sèch. Anndan l, li mou, li dous, men deyò an li sèch epi li di. Moun sa li menm, lè l navige rivyè lavi an, kote rivyè an fè an, se la l fè tou. Menm si l frape, li toujou adapte l avèk kouran rivyè an. Si rivyè a prale agoch, li al agoch. Si l prale adwat, li prale adwat, epi l rete sou tèt dlo an, li koule. Moun ki konsa, se moun ki aprann de erè yo fè. E moun sa yo menm, lè yo navige lavi an, yo just koule pou jiskaske yo rive. E nan fen an, lè yo rive, lè jou yo fin konte, lè souf yo fini, moun sa li menm, li santi l akonpli plis bagay nan lavi an. Paske nan lavi an tou, fò toujou gen yon bagay ki pwoteje w de lòt moun, paske toujou ap gen moun k ap eseye pran avantaj de ou, moun k ap eseye atake w. Men w ap toujou bezwen, w ap bezwen pwoteksyon pou pwoteje kè w. Ok, m swete nou konprann sa. Epi gen twazyèm kalite moun yo, se yon moun ki pa fèm, yon moun ki yon lè l anwo, yon lè l anba. Moun sa yo se moun ki ale nan lavi an, yo pa janm akonpli anyen. E lè lavi yo fini, yo gade dèyè, yo di, a, m pa janm akonpli anyen. Tout sa k rive nan lavi m, lè m te gen pwoblèm yo, se just m rete kanpe m ap kriye. Men pandan m ap kriye an, lavi an kontinye. So, m pa ta swete pou nou moun ki tèt di an, ke lavi ap kraze w. Paske ou te mèt tèt di, tèt di, lavi ap toujou gen, paske lavi kontinye. Paske nou menm nou gon tan limite, men lavi toujou kontinye. Ok, gen lòt moun, moun ki renmen lè yo nan pwoblèm nan, yo, kisa yo fè? Yo kanpe, yo tonbe kriye. Yo pa eseye itilize tèt yo pou yo sòti nan pwoblèm nan, men yo rete y ap kriye, y ap tann yon delivrans. Moun sa yo tou, yo pase nan lavi an e anpil fwa yo pa janm akonpli anyen. Paske nenpòt ti pwoblèm yo gen, yo kanpe e se kriye y ap kriye. Ok, ann kòmanse. Ok, premye poto an se pozitivite. Èske w se yon moun ki pozitif nan tout sa w ap fè? Ok, kijan w jere strès nan lavi w? Strès lan pa yon move bagay. Se jan w jere strès lan ki fè l tounen yon move bagay. Ok, egzanp nou ka ba ou, si yon moun ap fè egzèsis, kisa moun sa fè? Se strès l ap mete sou kò a. Si aprè lè moun nan fin fè egzèsis lan, si l byen manje, strès la ap vin travay pou li. Kisa kò a ap vin fè? Kò a ap vin pi fò, paske lè ou fin met kò anba strès sa yo, li kraze kò an, epi ou bay kò an manje, kò an vin pi fò. Epi lè w al fè menm egzèsis lan, ou pa vin santi anyen ankò, paske kò a vin fòtifye. E nan lavi tou, nan strès ou pran, nan nenpòt pwoblèm ki vini, e nou konnen lavi chaje a pwoblèm, nan nenpòt pwoblèm ki vini, se jan w jere pwoblèm nan k ap fè strès lan kraze w. Si lè gen pwoblèm nan vini, ok, ou di ok, pwoblèm sa mal, men kijan m ka sòti ladan l? Oubyen pwoblèm sa mal, èske se yon desizyon m te fè ki mete m nan pozisyon sa? Ok, jan w jere strès lan pral detèmine kijan strès lan ap afekte lavi w. Ok, e sa vrèman enpòtan. Epi, kijan w wè sikonstans lavi? Ok, lè yon pwoblèm rive, èske w toujou wè tout pwoblèm mal oubyen w toujou wè l byen? Si lavi te san pwoblèm, okenn nan nou pa t ap grandi mantalman. Ok, paske nou gade, nou ka pran egzanp timoun. Ok, timoun nan ou ba l manje, ou ba l bwè, gen anpil bagay li pa janm aprann paske lavi est très facile pou li. Ok, lavi an byen fasil. So, timoun sa li menm, ok, li pa konprann kisa ki pwoblèm lavi. Lè l wè figi w chanje, li pa konprann sa. Kè yo toujou kontan paske yo pa gen pwoblèm lavi. Men nou menm, nan sikonstans lavi an, kijan w resevwa l? Èske w kite pwoblèm nan kraze tout mantal ou? Èske w kite l kraze tout, èske w kite pwoblèm nan defigire w? Oubyen èske lè w gen yon pwoblèm, ou panse, ok, kijan m ka sòti nan pwoblèm sa? Oubyen èske se akoz de enpe desizyon ke m te pran ki mete m nan pwoblèm sa? E nou pral gade ankò, èske ou ka bay yon moun k ap soufri ankourajman? Ok? Si w se yon moun ki pa pozitif, ou pa ka bay moun ankourajman. Paske kisa w pral di l? Ou pral just ale, w al ede moun nan kriye, men w pa pral ba l de pawòl ki pou fòtifye l, ki pou ede l leve nan pwoblèm li ye a. E nou tout, nou gen feblès, e nou tout nou bezwen yon moun lè nou nan pwoblèm ki pou ba nou ankourajman. Ok? Epi, èske ou kontan dèske w gen souf nan lavi? Èske w kontan de lavi w? Èske w satisfè a lavi w? E lajan, se pa sa ki pral fè w satisfè. Èske kote w ye an kounye a nan prezan? Paske prezan, se sèl bagay ki garanti. Nou pa garanti yon fiti. Le passé, c'est le passé. Li pase, ou pa ka fè anyen, ou pa ka chanje l ankò. Se sèl prezan w genyen. E kounye a, èske w kontan nan jan w ap viv lan? Èske w kontan, èske w satisfè avèk lavi w? Ok, sa se premye poto an, pozitivite. Ok, dezyèm poto an, se lasante. Èske ou an sante? E nou konnen gen anpil moun ki malad, e sa m te di nou ankò, strès se sous tout maladi. Ok, paske lè w pran strès lan, strès lan li kraze kò an, e sa depan de jan w jere strès lan, li pral fè kò a vin pi fò oubyen li pral fè kò a vin pi fèb. So, si lè ou anba strès, spesyalman strès mantal, lè w nan yon pwoblèm, pwoblèm la fè w panse, kisa k fè? Kisa k rive? Lè w panse twòp avèk yon bagay ki negatif, li kraze immune system ou. Ok, sa vle di kò a vin pa ka defann tèt li kont mikwòb, kont vye viris, kont tout maladi. Vant ou kòmanse dejenere, ou pa ka dijere manje w paske ou tèlman ap panse avèk pwoblèm nan, sa k rive tout kò a kòmanse fèmen tout sistèm ou paske ou vin se yon moun ki depresan. E sa strès fè w, ok? So, èske w fè egzèsis pou w ka fè kò w dyanm? Fò w panse a sa. Èske, kisa ou renmen manje? Èske w manje tout vye kalite tenten, tout vye grès? Oubyen èske w pran de desizyon pou manje bagay ki pral ede kò w rete an sante, ki pral ede kò w rete fèm, bagay ki pral ba w tout vitamin ke w bezwen yo pou kò w ka fonksyone byen? Èske ou bay kò ou repo pou li rekipere? Ok, sa vrèman enpòtan. Moun ki pa dòmi ase, sitou lè w gen strès ou gen pwoblèm, li anpeche w dòmi. Depi w pa dòmi ase, kisa k rive? Li vin afekte mantal ou, li vin fè w yon moun ki fèb. Epi, ki bwason ou bwè plis pandan jounen an? E depi n tande bwason, tout moun toujou ap di kleren, men e pa menm kleren m ap pale. Ki bwason ou bwè plis? Èske w bwè plis ji? Si w bwè anpil ji, menm si se ji natirèl, ji atifisyèl, sa vle di w ap pran anpil sik nan lavi w. Twòp sik pa bon pou ou, paske tout move mikwòb, yo bezwen sik pou yo fonksyone. So, si w manje mwens sik, w ap malad mwens. Paske mikwòb ke w pran, paske tout bagay w ap touche, w ap manyen, w ap respire, tout mikwòb sa yo ki antre, ki vin jwenn aksè avèk ou menm, si yo pa jwenn sik, yo pa ka fonksyone. So, si w bwè twòp sik, li pa bon pou ou, tout moun konn sa, li ka fè w vin dyabetik, men anpil sik lan tou, kisa l fè? Li vin tounen anpil manje pou vye mikwòb miltipliye nan ou. So, koupe nan sik lan, menm si se sik natirèl, epi sitou sik atifisyèl lan, just kite l. Gen moun ki renmen, si y ap manje yon sereyal, y ap fè yon ji, ji yo plen ak sik. Ok? Sik kraze sistèm ou. Sik, li fè ensilin ou monte, e sa k fè lè w pran twòp bagay dous, kisa l fè w? Li fè w anvi dòmi. Sa k vin rive, tèlman gen sik nan san w, sistèm ou kòmanse fèmen paske gen twòp sik nan san. So, koupe nan sik ou. Ok, epi vye bagay, soda, bagay sa yo, nou tout deja konnen tout vye bagay sa yo pa bon. Yo pa bon pou nou. So, m pa ka di ok, pa janm bwè l, men si w al nan yon ti fèt ou bwè yon soda, men pa fè l tankou yon abitid, yon bagay ou bwè chak jou. Ok, epi lòt dènye bagay lan, èske tèt ou anpè? Nou te fè yon ti pase sou sa. Si w pa gen lapè nan tèt, kisa k ap rive? Kò w ap, lasante w ap toujou dejenere. Paske tèt ou se li ki fabrike tout sa kò a bezwen pou l fonksyone. Ok, tout bagay ki kò a bezwen pou fonksyone, li kòmanse avèk tèt la. Se tèt la ki kontwole vant ou, li kontwole kè w, li kontwole mouvman, li kontwole san w, li kontwole sik nan san w, li kontwole ensilin. So, depi tèt ou pa anpè, kisa k vin rive w tèlman ap panse yon pwoblèm, pati ki pou sipoze pran swen lòt bagay sa yo, yo kòmanse fèmen paske ou di tèt la, ok, m vle pase tout tan m ap panse a pwoblèm sa, m vle pase tout tan m ap kriye a pwoblèm sa. So, lè w kite tout pwoblèm nan antre nan tèt ou, kisa l fè? Li vin kraze sistèm ou, l kraze sante w. Ok, e sa k fè gen anpil moun tou yo gen pwoblèm nan maryaj yo, paske lè w gen twòp pwoblèm, twòp strès, li afekte relasyon seksyèl tou. Ok, paske ou pa ka bay randman paske tèt ou p ap mache byen. Ok, lòt bagay ankò se pwodiktivite. Ok, sa yon moun ki san bi se yon moun ki san bousòl. Lè w leve nan lavi, ou toujou bezwen yon bagay ki pou toujou ap di, ok, m eksite pou m fè bagay sa. Ok, se yon bagay ki fè kò w kontan. Èske w gen yon plan pou jounen an, ok? Si aswè w al dòmi, lè w leve demen si Dye ve, èske ou gen yon plan pou jounen an? Èske w di, ok, si w gen yon travay, ok, aprè lè m fin travay, m gen pou m lave rad mwen oubyen m gen pou m, pou jodi an, m bezwen clean kay lan, m bezwen clean chanm mwen. Sa se yon bi ke w ka gen pou yon jounen. E lè w fè sa yo tou, kisa l fè? Li vin fè ou santi w byen paske w akonpli yon bagay. Lè w fè yon bagay ke w te deside fè, li vin fè kò w kontan epi l ba w ankourajman pou w toujou anvi fè plis, akonpli plis bagay nan lavi w, ok. Tankou nan yon jounen, èske w di, ok, m gen pou m lave rad mwen oubyen ou gen, ok, m gen m al vizite yon moun, ok, o m gen pou m al li yon liv, tout bagay sa yo, lè w fè yo, li vin fè kò w kontan. Ok, èske w gen yon plan pou mwa tou? Ok, sa yon plan, lè w gen yon plan pou mwa, nou gen yon videyo ki pale de bidjè, yon bidjè ka yon plan pou mwa, so ou ka ale w al tcheke videyo an kote nou pale de bidjè, kòman w ka jere kòb ou, pou ka toujou gen plis kòb ki rete nan fen mwa. Ok, èske w gen yon plan pou mwa? Ok, donk ou gen dwa gen yon plan, ok, m vle li yon liv chak mwa, oubyen m gen yon plan, m gen m al yon kote, yon kote ki fè kè m kontan. E lè w akonpli l tou, li vin fè kò w kontan. E si lè w fin fè yon plan tou, si w pa akonpli l tou, pa kraze tèt ou. Just fè yon lòt plan, di ok, plan sa m pa t fè l, kisa m pral fè? Petèt, sa k fè m pa t ka fè l lan, m te bay tèt mwen twòp presyon, men, ok, m pral mete yon bagay ke m ka vrèman fè. Yon bagay, nou pa di yon bagay ki twò fasil, men yon bagay ke ou ka akonpli. Lòt bagay lan, achievement nan video game pa vo anyen. Tankou moun ki renmen jwe jwèt yo, lè w fin jwe jwèt lan, w genyen jwèt lan, li fè kò w kontan. Se vre, men sa, li pa vo anyen paske lè w jwe twòp video game, li degrade mantal ou. Li vin fè ke w pa mete atansyon sou reyalite, men w mete atansyon sou de bagay ki virtyèl, de bagay ki pa itil ou anyen. Ok, men nou pa kont moun ki jwe. Ou ka jwe video game avèk zanmi w pou amize tèt ou, men pa fè l yon abitid kote w ap fè nenpòt 3 zèdtan, 4 èdtan w ap jwe video game. Paske 3 zèdtan, 4 èdtan sa w ap jwe an, ok, se 3 zèdtan, 4 èdtan nan lavi w ke w pèdi. E m te vle kite video sa kout. Si nou renmen video an, n a bay yon thumbs up. Pa bliye pou nou souskrib avèk chanèl mwen an. Lè sa pou nou menm, pou nou montre m ke nou sipòte sa m ap fè an. Ok, pase yon bòn jounen, tchaw, e gon lòt video k ap vini pa lontan aprè sa.